Ce n'est pas un bon arbre qui porte de mauvais fruits, ni un mauvais arbre qui porte de bons fruits. Car chaque arbre se connaît à son fruit. On ne cueille pas des figues sur des épines, et on ne vendange pas des raisins sur des ronces. L'homme bon tire de bonnes choses du bon trésor de son cœur, et le méchant tire de mauvaises choses de son mauvais trésor. Car c'est de l'abondance du cœur que la bouche parle. Nou mèt chita. E tit mesaj la maten an, se Nos actions reflètent ce que nous sommes. Aksyon nou yo reflete kiyès nou ye. E anpil fwa ke nou pa konn idantite nou. E aparans ke nou bay la, se pa sa w ye vre. Anpil fwa ou montre ke se yon bon moun ke w ye, tandis ke se pi malveyan ke w ye. Men, ou montre w yon bon moun. E se sa n ap pral dechifre maten an. Aksyon nou, li revele aspè karaktè nou. Paske fò w byen konprann, lè w rive devan le tribinal de Kris, se karaktè w k ap pral jije. Jezi di, L'homme bon tire de bonnes choses du bon trésor de son cœur. Men mechan yo, yo tire move choz nan move trezò yo. E trezò ki nan kè a, kè se li menm ki detèmine ki moun ou ye. Se sa fè di konsa ke c'est dans l'abondance du cœur que la bouche parle. Selon Lik 6, vèsè 45. Li di, tout mo ke w ap pwononse vyen dirèkteman de kè w. Tout aksyon nou yo vrèman soti nan kè. Sa ke ki enterese ou, sa ke ou renmen, sa w ap chèche, soti nan kè w. A kisa w ap pase tout tan ou ap panse, chak jou fini pa fòme moun ke w ye a. Paske si ou vle se yon bon kretyen ke w ye, w ap panse de la parole de Dieu. Men si w panse se yon gangster w vle ye, kounye a w ap etidye, w ap fè tout tan w pase pou konnen kouman pou kase bank sa, w ap fè tout estrateji pou konnen kouman pou kase bank sa. Men se nan kè a l sòti. E Bondye di ou dwe pòte fwi pou li menm. Li di ou dwe pòte fwi pou la glwa de Dye. A la glwa de Dye. Paske Bondye vle pou pwodwi. Li di nan kè chak moun gen bon bagay, li gen move resous tou. Nou wè ke gen anpil moun ki pwodwi de bòn choz, yo tire bòn choz. Pa egzanp, pitit Bondye yo, se kòmsi se yon bon ab ke yo ye, yo bay bon fwi. Men gen anpil moun tou ki pwodwi senpleman ke soufrans. Paske moun nan la, men èske se kretyen li ye vre tout bon? Moun sa oblije se soufri l ap fè w soufri. L ap kreye de bagay ki, se bagay ki pa bon sèlman kè l genyen, paske li pa kretyen. Jezi di ke de la menm manyè qu'on ne cueille pas des figues sur des épines, menm jan w pa kab keyi fig, konprann, nan epin, e ou pa kab rekòlte rezen nan vye lyann, sètadi ke l di w, ou pa kab rekòlte Et l'on ne vendange pas des raisins sur des ronces. Li di menm jan tou, ou pa kapab rekòlte rezen nan vye lyann. Nou konnen, moun ki sot andeyò yo, nou konn sa yo rele lyann. Se yon seri de bagay ki fèy, e yo long, yo mayande, se yon de fèy ki mayande ansanm. Se lyann yo rele yo. Yo konn kouri sou bwa. Sa, ou pa kapab rekòlte rezen nan sa. E li di konsa ke nous ne pourrons jamais porter de fruits pour Dieu dans vieille nature adamique la. Sètadi ke li enposib pou pòte fwi pou Dye nan vye nati adamik ke w genyen an. Sètadi, vyèy nati a, vye òm nan. Ou pa ka pòte fwi ladan l. Vyèy nati a, li kapab pòte fwi. Men, l ap fè sa l ka fè. Kèlkeswa l te bon, li te moral, men se yon pwodui de lachè ke l ye. Menm si w fè bon bagay, li still yon pwodui de lachè. Se sa fè ke kretyen, se pa moralite w k ap mennen w nan syèl. Se lafwa an Jezi sèlman. Se pa moral. Non. Paske nèg lalwa yo, se nèg moral, moralis ke yo ye. Men tandike Bondye di yo still yon pwodui de lachè. Se sa fè ke Pòl refere a peryòd sa, a peryòd de la lwa. Au moment de la loi, il n'y avait pas de nouvelle naissance. Te gen sèlman vyèy nati. Toutes choses sont disponibles grâce au sacrifice de Jésus. Men avan sa, pa t gen bagay konsa. Nan moman lalwa, li pa t disponib. Sèl sa ki te dispoze, se te yon epòk sou lè vyèy nati. Byen ke lalwa, Pòl di w, te bon. Lalwa pa t gen okenn defo ladan l. Lalwa te espirityèl, men qu'il était charnel, vendu au péché. Yon nèg, misye te nan Sanedren. E Sanedren, pou rive nan Sanedren, se son les grands doktè de la loi. Paske Sanedren an, li konpoze de 71 manm, Pòl te yonn nan yo. E se pa yon farizyen piti konsa ki ka nan Sanedren. Se yon gran farizyen. E malgre sa, li te vandu au péché. Li di konsa ke, se poukwa ke li di w ke nan Women 7, vèsè 19, 20, li di konsa ke, je ne fais pas le bien que je veux, mais le mal que je ne veux pas. Pòl ap pale de pwòp eksperyans li. Li di ke s'il a persécuté les chrétiens, ce n'était pas en tant qu'un croyant, un croyant. Se pa t yon enkwayan ke l te ye, se te yon farizyen ke l te ye, yon être religieux. Se yon fidèl ki te zele, ou konprann, e trè konvenki. Tandis que l ap pèsekite kretyen. Poukisa? Li te nan vyèy nati la. Potko te genyen la nouvèl nesans. Sètadi ke tout aksyon ke li t ap fè a, se te dans la chair. Men li di ke lorsque vous soumettez vos pensées, pour votre cœur au Seigneur, lè w soumèt panse ou a kè ou bay Bondye, le Seigneur, li chanje ou kè ou. Li mete yon chanjman nan ou menm. Non? Sa ke nou kapab reyalize, kè lòm li tòtye. E li enkirab. Bondye pa nan biznis repare kè. Non. Bondye pa nan biznis sa. Paske konbyen moun ki konn gen yon vye kawotchou, yo mete yon rikap ladan, wè, epi kon fon sot Miami, epi ou konn ap kouri sou 95 la, epi rikap la sòti. Poukisa? Se repare l repare. Men Bondye pa nan biznis repare. Bondye se yon kè nèf ke l ba ou. Se poukwa ke lè kretyen, lè yo di w le cœur de l'homme est tortueux, sa pa aplike o kretyen, paske kretyen pa gen kò tòtye. Pa kretyen pa gen kè enkirab, men kretyen gen yon nouvo kè, yon nouvo kè, yon nouvo kè. Li retire kè de pyè ke w te genyen an, li ba w yon kè de chè. Se sa fè ke yon moun ki enkonvèti, ki pa konn Jezi, kè l tòtye. L ap ba w bon pawòl, men se pa vre. Konbyen fwa nou konn ap koutize fi yo, sa nou di yo se vre? Tout bèl pawòl ou di fi yo, èske se vre? Non. Ou konn rale plim je w pou kriye, fè konn si w gon sansib pou li, èske se vre? Manti. Poukisa? Yon losyon w bezwen rale. Se manti. Epi podyab, gen nan yo, yo kwè se vre, epi yo kwè se vre. Se manti. Poukisa? Kè w tòtye. Men èske yon kretyen ap fè yon tèl aksyon? Non. Poukisa? Kretyen an gen yon nouvo kè. Li di konsa ke kounye a, tout aksyon ke w ap fè, tout sa w ap fè, li pwodui des fruits ki dignes au caractère de Dieu. Labib aprann nou nan Galat 5 vèsè 22, li di konsa ke, men fwi ke w ap pwodui, li di w se lanmou, lajwa, lapè, lapasyans, labonte, labienveyans, lafwa, ladousè, la maîtrise de soi, qui est la tempérance. Sètadi ke sa, se sa k dwe pwodui, se bagay ki karakterize Dye, se sa k nan ou, ou pwodui fwi. Men oparavan, ou pa t ka pwodui fwi. Ou fè fwi, wi, men ou fè fwi selon lachè. E fwi ke w pwodui yo, se pa fwi lòm ke yo ye. Sa se fwi ke Bondye pwodui nan ou. E li di konsa ke anpil fwa, nou konn ap ankouraje kretyen yo, ou konprann, pou yo pòte fwi. Men ki pa, se sa m te ka di w, se wòch w ap voye nan dlo. Li enposib pou yon moun ki chita legliz, ki pa konvèti vre, epi pou fòse l epi pwodui fwi de Lespri. Non, li p ap kapab. Poukisa? Se kòmsi m te ka di ke w ap fè wòch, w ap fòse wòch la pou li bay san. Moun sa, pou w gen fwi de Lespri, fòk gon chanj, se Jezi ki pou chanje kè a. Ou konprann? Fò w vin a Jezi pou Jezi chanje kè a. Then, kounye a ke w ap ka pwodui fwi. Men si w toujou dan la vyèy nati, ou pa konvèti vre, kòman w pral fè bay bon fwi? Nou konn ap fòse moun nan bay bon fwi, but ki enposib. Se sa fè w konn yon moun, ou bay levanjil, ou bay levanjil, ou bay levanjil, men ti mari pa monte, ti mari pa desann. Poukisa? Jezi, li poko ouvè pòt kè l bay Jezi. A la minit ke w ouvè pòt kè w bay Jezi, tout bagay ap transfòme w. E mwen k ap pale avè w la, se pa konsa m te ye. Kè m vin chanje. Kè m vin chanje. E mwen te gen yon kè kriminèl. M te gon panse kriminèl. Poukisa? E gon tifi m ap koutize li, epi tifi a pa renmen mwen. Epi m fache. M di konsa ke m pa gen lòt chwa pou m fè, m ap tann 31 desanm, lè tout moun nan gwoup, epi m ap bay yon kout ponya, m touye l. Sa se kè kriminèl. M panse pou m fè krim 31 desanm. Èske Lesenyè pa bon? 29 desanm, epi pandan m poko, 10 è di maten, m poko leve, m nan kabann toujou, frè m nan vini, di, oh, leve, Miami. M di, oh, sa m al chache Miami nan vakans mwen ye. Men sa k fè m pa tchwe fi a. Poukisa m te gon kè kriminèl? Bondye chanje plan. Bondye chanje plan. Epi men mwen k ap pale avè w jodi a. Epi an 89, m al Ayiti, epi m ale, lè m rive Okap, epi mwen wè ti dam m t ap jwe a, wi. Epi i fòl, wi. M di, oh! Yo di, se m di, mezanmi, gade yon krim m manke fè, epi se yon moun fou m t ap fè. Bondye chanje bagay yo. Sètadi ke lè ke ou pa nan Bondye, se kè kriminèl ke ou genyen. Tout sa k pa bon, se li ki nan kè ou. Se lè jan Jezi chanje kè a, ben la chanje. Li di konsa ke, Jezi di konsa, pa menm jan pòm nan pa deside, ki pouse pou kont li, ensi ke nou pa ka pwodui fwi ke nou pòte. Se Bondye ki ba w fwi. Ou pa ka deside ki fwi pou genyen. Fwi ke w genyen an, sa depan de kè ou. Sa depan de kè ou. E semans k ap tonbe nan kè a, se la parole de Dieu. Si kè w, ou pa gen yon bon tèren pou pawòl Bondye penetre ladan, li enposib pou li bay fwi. Se lè ou ouvè kè a, kounye a gen yon bon tè, yon bon tèren, yon bon sòl. Lè sa Bondye kapab di wi, men fwi ke m ap mete ladan l. Se lè sa li kapab di wi, m ap mete lanmou, m ap mete lajwa. Sa m ap mete lapè. Ou pa kab deside, oh wi, se lapasyans ke m vle. Non. Desizyon sa pa, se pa desizyon pa w ke li ye. Ou pa kab deside pou di wi, se latanperans ke mwen menm ki bezwen ladan. Non, se Bondye k ap deside pi ba w latanperans. Se pa ou. Se sa fè li di, ceux ayant entendu la parole avec un cœur honnête et bon, le retiennent et portent du fruit avec persévérance, selon Luc 8, verset 15. Il dit, ceux ayant un cœur préparé, Jésus assimile bon terrain à celui qui entend la parole et comprend. Paske gen anpil moun ki tande pawòl la, men ki pa konprann pawòl la. Se sa fè Jezi konn ap pale an parabòl a, pou ki sa? Pou moun, li pa vle moun, tout moun konn sa l ap di a. Men se apre li di disip yo, men sa m te vle di. Pou ki sa? Li pale an parabòl, pi yo tande, yo pa ka konprann. Li di se à ceux qui entendent la parole, la reçoivent et portent du fruit, selon Marc 4, verset 20. Sètadi ke se liv sa yo, yo sinoptik, se menm pawòl ke yo di. Li di konsa ke les chrétiens nés de nouveau ne sont pas misérables. Gen anpil moun ki konprann ke, wi, piske Paul ki ekri 13 liv, epi ki yon gran kretyen, epi li toujou nan chè a, toujou l ap fè peche, a chak fwa ke li vle fè bon bagay, se li mizerab. Se konprann yo pa konprann, sètadi ke si ke m ap fè peche, se nòmal pou m fè peche paske m nan vye kò sa toujou. Non, ou pa mizerab, ou gen dwa, ou chwazi fè peche. Men ou pa dwe fè peche paske vyèy nati a mouri, vyèy òm nan mouri, se yon moun nouvo ke w ye. Se pa menm moun nan ke w ye ankò. Ou pa menm moun nan mouri. E sa fè di konsa ke, qui nous délivrera de ce corps mort, de ce corps mort, nan, selon Romen 24. But, fò byen konprann, Paul pa pale aprezan ke li mizerab. Paul ap pale de lè ke se sou lalwa li te mizerab. Nan vèsè 14. Li pa vann o peche ankò. Li te vann o peche. Se sa k fè ke ou kapab reyalize Pòl ap pale de prezan pou yon bagay ki deja pa pase. Se sa k fè ke fòk ou byen konprann Pòl lè l ap pale. Gen anpil fwa Pòl pale, bon, e di prezan ke l ap pale de yon bagay de fiti, e anpil fwa ke l ap di w di prezan ke l ap pale de yon bagay ki pase. Se sa k fè ke l di w konsa ke Pòl pale de, e li di konsa, m prese, m prese de de kote. Mwen vle ale avèk Kris, ou konprann, m vle rete sou tè sa a, pou m ap bay levanjil la, men konsa tou, m ta prefere ale, men viv avèk Kris. Men l ap pale w, sètadi ke lè li di w pou lè li viv avèk Kris la, sètadi pi mouri. E li konnen ke li pral viv avèk Kris. L ap pale la nan tan prezan, e se yon bagay k ap fèt dans le futur, dans la résurrection. Se sa k fè fò nou byen konprann lè Pòl ap pale, pou nou konprann nan ki kontèks ke li di tèl choz, pou nou pa mele bagay yo. Se sa k fè ke ou kapab reyalize anpil kretyen konprann ke imedyatman ke yo mouri, otomatikman yo monte nan syèl. Tandis ke yo pa reyalize fò yo tann la, pou yo ap rete dans le tombeau, pou yo ap tann jou rezirèksyon an pou yo leve. Fò nou konprann. Li di konsa ke kretyen kounye a nou pa mizerab. Paske nou pa vann o peche, nou te vann o peche, men nou pa vann o peche ankò. Li di nan Efezyen, li di, nous étions misérables autrefois quand nous étions morts dans les offenses et les péchés, selon Éphésiens 2. Se sa ke nou te ye. Nous étions morts. Ankò, li di, maintenant, nous sommes plus morts. Dieu nous a ressuscités avec Christ comme un don sur la base de notre foi seulement, selon Éphésiens 2, verset 5. Dieu resisite nou, nou te mouri. Kounye a Dieu resisite nou, ou konprann, avèk Jezi. Paske li di w konsa, depi ke ou gen lafwa an Jezi, ou konprann, c'est le moyen du salut. La foi en Jésus, c'est le moyen du salut. E Jezi mouri sou lakwa, li ba w lavi. E ou te mouri, ou resisite avèk Kris. Nou, e Pyè di w, selon 1 Pyè 2, vèsè 9, li di konsa ke nous sommes une race élue, un sacerdoce royal, une nation sainte, un peuple acquis, afin que nous annoncions les vertus de celui qui nous a appelés des ténèbres à son admirable lumière. Kretyen pa mizerab ankò. Si w pa ne de nouveau, ou still mizerab, paske w pa gen Jezi. Si w pa ne de nouveau, ou still dans la chair. Si w ap mache, w ap di wi, se sou lalwa ke w ye, m ap swiv lalwa, se lalwa m ye, se Seventh Day Adventist mwen ye, ou still mizerab. Paske Jezi vini, li vin li ba w liberasyon, li libere w. Li libere w de la loi du péché. Paske ou pa t janm rekonèt ke w peche, se lalwa ki montre w ke w peche. Ou pa t janm konnen w peche. Se lalwa ki vini w ke ou pe, se sa fè Pòl di w lalwa li bon. Lalwa a pa gen anyen wrong ladan l. Men se senpleman vandi, li vandi au péché, paske il était dans la chair. Li di konsa ke marcher dans la lumière. La Bible exhorte nou pou nou kapab mache, ou konprann, pou nou kapab, pou nou gen aksyon ki swa koyeran avèk idantite nou. Se pou nou gen aksyon nou yo dwe an akò avèk idantite nou. Ki idantite nou an Kris? Se yon ras, une race, une nation, un sacerdoce royal. Se sa ke nou ye nan idantite nou an Kris. Men aksyon nou yo, yo dwe koyeran avèk idantite nou. Ou konprann? Men ke ou konnen Jezi, ou konprann? Ou konn idantite w an Kris, se plis ke aksyon nou ap reflete karaktè Kris. Aksyon nou ap reflete karaktè Kris. Pa egzanp, gen lanmou, karaktè Kris. Anpil fwa, lè w wè yon kretyen tonbe, Jezi di konsa, se sipòte sa ki pi fèb la. Olye ke w ay pale moun nan mal, rele li, pale avè l. Men, pa kritike l. Bon, moun nan, lè w kritike l la, ni ou, ni moun nan, se de pechè ke nou, nou tou le de peche, wi. Paske w kritike l. Moun nan fè yon vye adiltè li la, kite l, rele l, pi pa fè sa ankò. Rele l, pa fè sa ankò. Paske lè ke ou fè sa k pa bon an konsa, etan ke Lesentespri nan ou, kounye a ou atriste Lesentespri ki nan ou a. Konprann? E Lesentespri ke ou gen nan ou a, fò w byen konprann ke w ap mache selon, li di w mache selon Lespri. Mache selon Lespri, Lespri pa di w sa pou fè. Men, w ap gide, l ap gide w. Pa egzanp, se gid lou ke w ye. L ap gide w. Epi, ou rete konsa, ou fè yon gade dèyè. Li pa di w pa ale, li pa di w e pa fè sa ki pa bon. Li kite w fè l. Men pandan se tan la, li atriste. Sètadi ke, e lè ke l atriste, l ap tape w kanmenm. Paske li di Bondye chatye pitit ke l renmen. Li pa pini w, men li chatye w. Paske gen anpil gran, gran diferans ant pinisyon e chatiman. Pinisyon, li rezève sa o mechan devan le twòn blan. Tandike nou, li chatye nou pandan ke n ap viv la. Lè nou mouri, nou pa gen kondanasyon ankò, men li kale nou la, pandan ke w ap viv la. E se sa fè Pyè di konsa, jijman dwe kòmanse dan legliz. Se sa fè lè w fè yon bagay ki pa bon, li tape w. Nan Sòm 119, vèsè 109 et 105, li di konsa, Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. La parole de Dieu est la lumière. Konprann? Et marcher dans la lumière, c'est mettre ma vie en conformité avec la parole de Dieu. Se mete lavi w an konfòmite avèk la parole de Dieu. De sorte que la parole puisse devenir ma vie. Pawòl la devni vi m. Pa gen anyen k ap fèt ki an kontradiksyon avèk la parole. Se sa ke di. Konprann? E nou kapab mete tout kò mò ke nou genyen, tout aksyon de kò mò ke nou genyen pa Lespri. Kòm nan 2 Korentyen 5, vèsè 17 di konsa, ki di, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Dye vle ba nou yon kè nouvo pou pwodui beaucoup de fruits. Ke le Senyè.